sa la. Nou wè m ap koupe a la. M ap vann li wi, nèg Ayiti yo. Nèg ki konn fè chabon yo. Mwen la, malgre m ladann la, se pa chabon m konn fè vre, men m ap dekale l mete atè pou m touye l lage atè. Paske nou nan peyi etranje, e bagay sa yo rele chabon an, prèske moun yo, yo boule chabon wi, men ti malere. Men pou di, koupe bwa, vide atè, fè chabon tankou yo fè l nan peyi nou an. Yo pa fè sa. Men si w wè m ladann maten an la, paske tè sa a, wè tè sa n ap gade la. Tè sa n ap gade la ki plen raje a, wè li? Sa se achte m achte l la, epi li gen gwo pye mango sa ladan l. Wè li gen gwo pye mango sa. E si nou wè wotè pye mango a, mezanmi, pye mango a wo anpil, wè. Li wo anpil. Men, m vin ladann maten an la, m ap dekale miche pou m sizonnen miche, pou m benyen miche avèk gazòy, epi pou m wè si miche a sèch, avan pou m wè si m a ka konstwi, m fè yon ti kay kote pou nou rete nan peyi a, paske imajine w, en. Alò maten an la, m kòmanse swe la wi, nan avèk kout rach, en. Alò, byen ke m pa konn voye rach non, men m ap aprann, en, maten an la, m ap swe nan dèyè mango a la, en. M gen pitit fi m nan la, ki avè m maten an la, monchè, li menm ki kameramann avè m maten an la, li pati avèk papi l, konnen li pa ka kite papi sèl. Ebyen, maten an la, li la avè m, n ap dekale mango a. En? Mango a sezi la, en. N ap sizonnen l avèk kout rach. Ay, ay, ay. Men pas nan dèyè mango a maten an, men. Men, syè, ay, ay, ay. Alon, alon lavi. Si nèg Ayiti yo, ay, ay, ay. Te jwenn pye mango sa a. En? Kèlke nèg m konnen. Sa te pye mango sa a. E pa de chabon yo pa t ap ranmase la a, non. Yo t ap gran nèg, wi. Men poutan, epi gade yon pye mango. Pou gremesi. M chache moun pou m vann li. M pa ka vann li. Si m te jwenn yon moun la, mesye, ki te rele m, m ta vann li pye mango a. Pase pye mango a la maten an, lè m di w m ap fè l, m ap fè l kriye avèk kout rach la. M ap fè l kriye wi. M pa konn si nou wè la. Ay, ay, ay. M ap fè l kriye maten an. Men poutan, si m te jwenn nèg ki bon fè chabon yo, m t ap fè yo vini la maten an pou yo te regle w avèk dife. Hein? Avèk dife. Poutan la, maten an la, pye mango sa, si m ta lage l atè, lè w gade chèf kouvri m. Men poutan Ayiti, chèf pa t ap ka kouvri m. Se nan tè m li ye. Tè pa m m achte. Chèf pa t ap kouvri m. Men poutan, lè w nan peyi òganize, lè w nan peyi blan, tout bagay yo chanje. Tout bagay yo pa menm. Sa ou wè m ap fè a la, se sèl li m ka fè. Dekale l, met pwodui ladan l pou l mouri. Men lage atè tou vivan konsa. Ah! M pa t ap konnen prizon m. M pa t ap konnen konbyen kòb m ta pral depanse pou m te lage. Menm kan lè m te lage, yo t ap fè m peye amann pou frekan. Paske ou pa dwe koupe pye bwa. Yo pa bay otorizasyon pou koupe pye bwa. Men sa m ap fè a la, se sèl teknik sa m ka itilize, hein, pou m lage l atè nan lè m bezwen l. Kounye a la sèlman, m ka touye l, men m pa ka koupe l kounye a. Tou vèt la. Sèl sa m ka fè la. Wè li? Dekale l. M ap dekale misye. Li bon dekale a wi. Bon dekale a. M pa sèlman retire po yo sèlman non, m retire vyann tou. Hein? M retire vyann. Si. Non, de Kalkalan. Sí. No ahora. Pero preparándose. Hay que decalcararlo para que se seque al paso. Y avisa a toda la persona para que se quita. Eso sí. Para que se pone un palo. Ellos entre todos se ponen y de ahí la mata así. Así. Como si fuera ese el palo del principal. Sí, pero sí, sí, se arregla. Se arregla. Un palo ahí. Por el centro ahí. Y va a quedar bien. Sí. Eso es lo que. Mientras tanto, estoy descargando ahí. Sí, ya estoy. Sí. Eso es. Esa mata tan grande. Sí. Esa. Descalcáralo bien. Si fuera tumba de aquí ahorita se tumba. Pero no puede tumbar, ¿no? No se pone una multa. Sí. Es así. Pero va a secar de una vez. Digo yo. Esa tiene fuerza. Pero yo nunca tenía una carga. Ay, ay, ay. Nèg ap swe la, wi. Nèg ap swe. Nèg ap swe. E sa, e sa, e sa. E fò m swe tou. Se sa k fè w wè m renmen Bondye, wi. M renmen l. Gad kòman m bouke. Gad kòman m ap swe. Men èske Bondye pa dakò? Wi, l dakò. Li di avèk swè nan fon w, w a va manje yon pen. Enben, mèsi wi, Senyè, mèsi pou travay sa. Mèsi pou fòs ou ban mwen. Y entonces, jefe. Au nom de Jésus. Muy bien, ¿y usted? Bien. Tranquilo. ¿No la tumba? No. De calcalar. Pa secarla. Ok. No, si lo iba a tumbar, tenía que hablar con toda la persona para quitar. Pa quitar los alambres. Sí, de calcalar nada más. Pero le va a echar un producto o algo. Sí, gasoil. Sí. Es así. Ok. Ah, pero tu hija consiguió su alambre. ¿Eh? Ella se consiguió Sí, su alambre. Esa niña sí. ¿A dónde? Ahí afuera. No, eso en Polvorín. Ah, yo estaba para allá ayer. Es verdad. Sí. Eso desde la semana pasada. Ok. Sí. La semana pasada, cuando llegó el turno mío, no había, ya se habían acabado. Ah, ok, ya. Sí, y ayer me llamaron para allá. Ok, ya. Sí. Ok. No, es demasiado largo, ¿sí? Van a hacer una casa ahí. Sí, pero no es ahora. Ok. Sí. Preparando. Esa hacha está buena. Sí. Sí. Es una hacha buena, sí. ¿Y a dónde tú que te vives por aquí? Yo vivo por Buenavista primero. Ok. Sí. Pero yo tengo mi familia ahí. En el Mamey. Sí, Miraluz es mi familia. ¿Cómo? Sí. Miraluz. Sí. Pero yo tengo una hija con la hermana de Miraluz. Ah, ok. Una muchacha tiene 8 años. Ah, la muchacha yo vi ahí. Que vive allá ahí, ¿no es verdad? No, ella no vive ahí, ella vive conmigo. Ah, ok. Sí. Ya. Sí, es mi familia. Sí. Y Pastor Hilario es mi amigo. Sí. Wi, mezanmi, si nou wè m ap swe la, nou pa bezwen enkyete. Hein, men se travay mwen. Fò m travay. ban m fòs pou m fè tout travay nèt. Hein? Pye mango a la, m p ap lage l atè. Men lè m di w maten an, m ap dekale l la. Wou! M ap dekale l. Li fè m swe, m bouke. M bouke, misye gwo twòp. Misye gwo ban mwen. Oh! Mezanmi! Li twò gwo. M pa ka anbrase l, m ta manyen leve li. Mwen si m ta rache l tankou yon traktè. M pa kapab non. Enben piske m pa kapab, m ap bay misye kout rach. Men bon! M pa ka leve misye. Men monchè, m ap sizonnen, m ap salanbe w a kout rach. Maten. Ok. Bye bye. N ap wè. A bientôt. Yes.